Bedjine avèk Kadilak avèk tout ekip li kontinye ap poze gwo aksyon nan endistri an. Kote ke Bedjine avèk Kadilak te live, t ap pèfòme ansanm avèk fanatik li yo, lè m di w sa, lè w ap pase je w nan kout kamera yo k ap fèt lan, w ap wè Kadilak sanble avèk yon wa, e w ap wè tou Bedjine, eskize m, sanble avèk yon rèn. Alò se mwen ki chwazi di l konsa wi, paske m konnen jan de moun sa yo, se moun ki chè yo ye, se moun ki toujou fre, k bèl, se sa k fè mwen chwazi di wa, wa rèn. Alò m pa konn ki non w pral bay Bedjine espesyalman e Kadilak. Pou lè w gade videyo sa, ou pral tande mizik lan tou kote yo t ap pèfòme, w ap wè ki kantite motivasyon ki te genyen bò kote fanatik duo an. Se youn nan djaz jiska mentnan depi l ap frape, m pa kache de di w, de menm fanatik yo konn tonbe kriz. De menm fanatik yo konn ap kriye. Menm lè atis yo ap rantre pou yo moute chèn nan, gen moun ki konn ap kriye. Alò, se talan yo, se don pa yo, se chans yo pou yo nan yon nivo ke yo ye an. Mwen menm, mwen toujou prè pou m pataje enfòmasyon sa yo ansanm avè w, antanke fanatik ki abòne nan chanèl sa. E ou menm tou ki poko abòne, m rete kwè w ap rive yon jou kanmenm, w ap jwenn videyo pa w la pou abòne. Espesyalman n ap tann a fanatik nou yo ki pral abòne, ki pral kite mo de siksè, mo de ankourajman plis e pou Bedjine e Kadilak, ekip lan espesyalman. Men avan sa, fò nou salye fanatik nou yo pou nou di yo bonjou, bonswa. Sa depan nan lè ke w ap tande videyo denfòmasyon sa. Pou nou fè w santi kijan nou trè kontante avèk travay ou. Paske ou abòne e ou kite kòmantè pou nou, ou fè nou santi ke travay n ap fè a, nou gen moun avè nou. Sa a, fòk nou salye w pou nou di w ke fòs Bondye kouvri w, pou sa w ap fè yo kapab pote siksè pou ou tou, paske ou se bon kè. Depi ke ou renmen moun k ap fè yon travay, ou ankouraje l nan sans ou kapab la, ou konnen se abòne, ou abòne, ou konnen se like, ou like, ou konnen w ap ka kite yon kòmantè pou ankouraje m, ou kite l, se paske w renmen wè moun k ap avanse. Mèsi a ou menm ki chwazi abòne, ki chwazi kòmante, like, e aktive ti klòch ou pou jwenn videyo chak nou lage l, pou kapab ede n grandi. N ap avanse avèk enfòmasyon yo, nou gen bò kote Anie Alerte, gen gwo zen, gen gwo lòbèy ki pete, espesyalman bò Gogo Show, ki se youn nan jèn pwomotè, youn nan jèn, eskize, youn nan jèn animatè ki fò anpil, ki bon sou kesyon analiz li. Nan tout analiz Gogo Show te toujou konn ap fè yo, gen fanatik Anie Alerte yo ki pa t konprann bagay la nan yon sans. E vrèman vre, lè Gogo Show ap pale, ou kapab di, èske Gogo Show gen pwoblèm pèsonèl ansanm avèk Anie Alerte? Paske tout pwoblèm nan se Anie Alerte pou di l, ou pa oblije di Zile a. Paske se Anie ki chantè djaz lan, menm lè ekip lan solid pwofesyonèlman, nèg yo fò, men tout atak yo rive sou Anie Alerte dirèkteman. Ebyen, nan yon videyo, kote ke Anie Alerte te sòti pou l te mande eskiz ansanm avèk Blondedine Ferdinand, lè l t ap atake e Bedjine espesyalman, nou konnen lè l t ap pale de fo dada, fo tete, bagay ki pa orijinal yo, Blondedine Ferdinand pa t dakò. Ebyen, Anie Alerte te sòti nan silans li, li konnen ke Blondedine se youn nan gwo bout tonton fan li ki pa kapab rete mal avè l, ebyen, nan yon entèvyou li te mande eskiz a Blondedy Ferdinand, espesyalman paske nou konn Blondedy li menm, li pa natirèl. Dayè li menm li di l, li met fo tete, li met fo dada. Ebyen, plis lòt moun yo ankò ki te viktim nan fanatik yo, paske lè Anie Alerte t ap pale, li te pale avèk pwòp fanatik li. Men pou nou pa rete la, ebyen, lè Anie Alerte vin twouve ke li genlè pral bezwen Gogo Show pi devan, ou di mwens tou, li wè fot li yo, li wè kote li gen tò, se youn nan moun, depi l gen tò, li toujou chèche pou li aranje l. Ebyen, l t ap mande eskiz a tout moun li vekse, a tout moun li blese. Toujou menm, nou gen Natacha Zuzu ki toujou kanpe an, kòman m te ka di, an bèt sovaj. Paske lè Natacha ap vare sou rezo a, li menm li pa kanpe pou di se moun ki pral fè sosyal avè w, bagay. Sa l ap di an, e kòmsi m ta di w, e ou te ka konpare Gogo Show, paske Gogo Show lè l ap fè yon analiz, li toujou fè l nan sans, e verite l di l, manti l di l, li di tout bagay yo kote l prale. Sa pa vle di m di w li se yon nèg ki mantè li ye non. Se jis si se manti l ap di l manti, si se vre l ap di l vre. Ebyen Anie Alerte te pretanste li te di, eskiz a tout moun li te vekse yo. Men Natacha Zizi ki kanpe anfas Blondedy Ferdinand aprè tout travay Blondedy Ferdinand fè nan Okap. Men m pa konnen, èske Natacha Zizi pran batay sa yo espesyalman pou li, pou l fè yon takotak ansanm avèk Anie Alerte e Blondedy Ferdinand? M rete kwè 2 moun sa yo se 2 bon moun, se 2, m kapab di zanmi ke yo ye. Aprè tout travay Blondedy Ferdinand fè, Natacha Zizi parèt sou rezo a pou l fè konnen ke Blondedy Ferdinand ap mache di l se moun Okap, li vin demanti Blondedy Ferdinand. Si w se fanatik Blondedy Ferdinand, si w se fanatik Anie Alerte, fanatik nenpòt moun nan moun ki konsène a jan de enfòmasyon sa, kite yon mo pou yo pou di nou kisa w panse. E si tout fwa divizyon y ap chèche a p ap bon, ou kapab di l nan kòmantè a. Paske mwen wè sa pa anyen. Men mwen sòti Natacha Zizi, se pa rapò sa Anie Alerte vle fè nan Gran Nò a, li wè Blondedy Ferdinand kanpe kòmsi m ta di w anvi fè menm bagay avèk Anie Alerte. Sa pa yon pwoblèm. Menm si Anie Alerte fè l, Blondedy fè l, li pa anyen non. Jis se sipò a ka plis. Paske lè jan de bagay sa yo fèt nan yon zòn, se moun nan zòn nan li itil, moun ki nan nesesite. Tankou lè moun nan chwazi li pran nan yon nan ane a, li pran yon fwa pou l bay lajan, pou l bay manje a moun ki nan bezwen. Paske moun yo yo menm y ap byen pase. M pa wè ke ka gen moun ki ka chwazi jalou pou sa. Anie Alerte fè l, li vini l bay manje, li bay sòb, li bay ti lajan, e l pran timoun li voye yo lekòl pou l peye pou ane a. Nat, e, Blondedine espesyalman li fè menm bagay. Li vini, li vide bay lajan anpil moun e li bay manje a anpil moun tou. Menm lè yo t ap fè menm bagay, sa sa vle di? Si Blondedine Ferdinand ap chèche fanatik, Anie ap chèche fanatik e yo tout gen fanatik, y ap nouri fanatik yo. M pa wè gen yon rezon pou pral di a, Blondedine pa moun Okap, sesi sela, ke pa. Bon, menm si l te di l moun Okap, Okap Ayiti, sa sa vle di? Depi se Ayisyen w ye, ou kabe tout kote nan peyi a. Alò m swete ke jan de divèsyon sa yo, mwen m pa enterese avè yo, men m pote yo pou fanatik lan yo, pou yo kapab wè kisa m vle di. Lè w di Ayiti, yon sèl pèp, Ayiti. Ok? Nou se Ayisyen. Se divizyon sa yo n ap kreye antre nou, ki pèmèt nou vin sanble avèk baka, ki pèmèt nou vin sanble avèk dyab, youn vle manje lòt pou kenpòt ti bagay. Alò nan videyo sa nou pral kite w ansanm avèk Bedjine Kadilak espesyalman paske videyo a nou pale w de Bedjine Kadilak nou pa kapab ap pwolonje avèk videyo a pi long pou nou pa kite w enjoy live e Bedjine avèk Kadilak ansanm avèk ekip li yo ki t ap byen frape. E voye je w byen pou gade kòman djaz la t ap byen frape epi wa vin di m Kote ke yo menm, yo deja fè konnen pi devan la pral gen nouvo bagay. Bò kote Kadilak avè Bedjine, pral gen nouvo bagay. Pral gen nouvo mizik, nou kapab di pral gen nouvo albòm tou, paske nou poko fin konfime pou n di w èske se albòm ou dimwens yon grenn mizik. Men pou sipèsta, pou plis sipèsta, pou yo kapab kenbe bagay la nan, kòman sa rele hit la, pi plis toujou, paske nou kapab wè, mesye moun ki mete albòm deyò pa fè yo anyen, Daprè sa yo te genyen deja. Nou kapab di mizik Bedjine ak Kadilak te genyen, ekip Duo a te genyen deja, pa pè oken albòm ki soti la. Fanatik yo toujou vin rete pi rèd e jiska mentnan y ap jwenn fanatik de jou an jou. Ebyen, si yo pa chwazi fè albòm tou nan moman, m rete kwè sa k te pou fè yo pè a, mèt di pa genyen l ankò. Ok Anie Alerte sòti album li, mèt di album nan pa fè yo pè. Lòt djaz yo soti, album yo pa fè yo pè. Bon yo menm si yo chwazi pa sòti, yo chwazi lage yon grenn mizik, pral gen pwoblèm. M pa bezwen di w si yo lage album. Alò, n ap rete branche ansanm avèk fanatik nou yo, n ap pote lòt videyo. Ann al tande, ann al gade live Kadilak Bedjine. E pèfòmans kote ke yo t ap motive fanatik yo e w ap wè kòman fanatik yo vrèman enteresan ansanm avèk ekip duo a ki se Bedjine Kadilak. Kite yon grenn abòne pou nou si toutfwa w potko fè l. Kite yon grenn kòmantè pou moun sa yo, Kadilak Bedjine. Babay n ap kwaze. Jan w sot viv enfòmasyon an e jan w sot tande l la, se konsa sa ye. Ebyen, nou menm, djòb nou se chèche konnen kisa k ap fèt, ki nouvo enfòmasyon ke nou ka pote pou ou ki kapab satisfè w. Menm jan ou menm, ou toujou gen dwèt ou pou kòmante, pou like, pou pataje e pou satisfè nou atravè travay ke nou ap fè a. Ebyen, se konsa bagay yo te ye. Nou pral chèche plis enfòmasyon, plis detay sou ekip Duo a, espesyalman Kadilak Bedjine, avèk tout ekip la nèt, pou nou di w ki nouvo bagay ki pral tonbe. E le moman ke nouvo bagay ta tonbe bò kote djaz sa espesyalman, nou konnen anpil moun ap espere pou yo pote yon nouvo bagay, pou yo pote yon nouvo mizik ou sinon yon nouvo album. Mwen te kwè menm jan w ap tann li an, se konsa nou menm n ap tann li tou, depi l tonbe pou n vin pataje l ansanm avè w. N ap kwaze nan yon lòt videyo.